Jodi a, mwen gen yon ti mesaj pou tout moun k ap fè kidnaping yo, k ap fè dezòd, vyolans nan Ayiti, k ap fè peyi an pa gen estabilite. E mesaj sa a, se ke nan ane 2024 lan, w ap plis grangou, w ap nan plis mizè ke w ye nan ane sa a. Nan ane 2025 lan, w ap nan plis mizè, w ap plis grangou ke w ap ye nan ane 2024 lan. And avan m kòmanse esplike w poukisa sa, se konsa l ap fèt, fò m di w ke mwen konprann fristrasyon nou. Gen de fwa, m ka menm di, m konn di, ah, yo ka gen yon ti rezon, paske sa k rive nan peyi de Ayiti an, se ke gran nèg monopolize peyi an, yo fè l enposib pou peyi an ka vrèman devlope, paske yo vle pou yo kenbe tout byen yo pou kont yo. So, m konprann fristrasyon ke jenès Ayiti ka genyen, ki fè ke y ap fè move bagay sa yo nan tan sa a. Men, mwen vle pou nou fè yon ti analiz avèk mwen. Plis de 30 pousan kòb ki antre nan Ayiti, se moun k ap voye kòb bay moun Ayiti, avèk moun k ap fè ti vakans ann Ayiti. Lè peyi an vin gen mwens stabilite, ou wè ke anpil moun ap chèche jete kò yo pou yo rive Etazini nan pwogram Biden nan. Kiyès k ap fè sa? Moun ki gen moun isit k ap voye kòb pou yo. So, lè yo vin isit, sa vle di p ap gen moun k ap voye kòb pou yo, ap vin gen mwens kòb nan sikilasyon, and ap gen mwens kòb pou menm moun ki gen biznis Ayiti ka touche, paske kòb sa p ap nan peyi ankò. On lòt bagay tou, se ke Ayisyen tankou mwen ki konfòtab nan Etazini, sa nou fè, olye n al fè ti vakans nou Ayiti kounya, n ap chèche lòt kote pou n jete tèt nou lè nou bezwen pran on semèn, 2 semèn vakans. So, si sa kontinye konsa, sa vle di plis de 30 pousan nan kòb ki antre nan Ayiti an ap sispann antre nan Ayiti apati de petèt 2025. And si gen mwens kòb nan 2025, mwen asire w ap vin gen mwens kòb nan 2026. So, ou menm kounya nan moman sa a, ou ap jwi vyolans ke n ap fè an, nou ka wè ke n ap ganye. Men si gen mwens kòb an 2030, and an 2030 ou sèlman gen 30 an, 35 an, 40 an, sa vle di ou gen nenpòt 30 an lavi devan w. Kisa w ap fè? M konn sa n ap panse tou. Petèt Etazini, Kanada, oubyen United Nations ka vin voye moun ann Ayiti pou yo met stabilite nan peyi an. Men, nan moman sa a, yo gen afè blan yo y ap regle ann Ikrenn, and se pou rezon sa a ou wè yo pa disponib pou yo bay onkenn kòb, onkenn militè, onkenn bagay pou yo ede peyi de Ayiti an. Plis ke sa, ann di ke yo ta fè sa vrèman nan ane pwochen k ap vini an, oubyen nan fen ane sa a. Tout moun ki deja kite Ayiti, yo nan Etazini, yo p ap tounen. E lè yo pa tounen, sa vle di kòb yo p ap tounen. Menm gran nèg ke nou ka kidnape, lè fini yo peye kòb ransom nan, gran nèg sa yo te voye pitit yo lekòl Etazini, yo etabli Etazini. Yo pa gen pwoblèm kite kay lan, kite tout sa yo gen Ayiti, pou yo vin ret kay pitit yo, so nou p ap jwenn yo pou yo kidnape ankò. So, m ap ankouraje nou pou nou reflechi sou sa n ap fè an, e m ap mande nou pou nou ta sispann fè sa n ap fè an, paske menm jan ou pa ka fè yon madanm renmen w avèk souflèt, se menm jan ou pa ka fè yon peyi avanse avèk vyolans.